Jodi a la, tande sa m vin di avè nou tout nasyon ayisyen ki toujou ap sipòte m sou rezo a. Kote n ap gade an Ayiti nan moman sa, kote nou wè Ariel Henry pa deside bay pouvwa a, kote nou wè tout pèp la leve kont Ariel Henry, kote nou wè Guy Philippe kanpe pou l met Ariel Henry sou pouvwa sa atè. Jounen jodi a e pa sa nou mande nan peyi a, nou mande yon chanjman nan peyi a. Sa k fè pèp la pa leve kanpe ansanm avèk Guy Philippe pou Guy Philippe bliye afè prezidan k sou pouvwa, ann chache pran tout gang sa yo nan peyi a k ap kraze peyi a, ann chache mare gang sa yo k ap kraze peyi a an Ayiti. Lè nou pran egzanp, lè n ap gade jan Ayiti ye nan moman sa la, tout peyi ap pale de Ayiti, sa k fè sa? N ap gade gang yo pran tout kay moun yo nan moman sa, yo met moun yo deyò, moun yo pase rèd mizè pou yo fè kay. Jounen jodi a n ap gade anpil pèp ki pase rèd mizè pou y achte yon machin. Jounen jodi a n ap gade pèp la kanpe an kwa, nou pran machin sa yo nou boule. Kounye a nou di nou leve kont yon prezidan kòm ki sou yon pouvwa. Nou gentan wè Ariel Henry pa deside bay pouvwa sa, ann fè yon chanjman, ann mache pran bandi sa yo, ann sasinen bandi sa yo nan peyi a, pou nou wè si bandi sa yo ap sispann fè krim an Ayiti. Sa k fè jan nou leve kont Ariel Henry sou pouvwa, sa k fè nou pa leve kont tout bandi sa yo, jan pèp la leve, tout pèp la met ansanm nan, ann leve kanpe mezanmi, ann mache pran la, ann mache pran gang sa yo k ap mache pran kay ti malerez sa yo an Ayiti mezanmi. Kote nou wè ti malerez sa yo ap pase anpil mizè, yo pa gen kote ankò mezanmi pou yo dòmi, moun sa yo ap dòmi nan lari. Kote nou wè gang sa yo pran kay moun yo, moun yo pa ka pale e.